Mezanmi, jodi a mache a pa dous menm non, mezanmi. Bon, mwen m pa konprann ou, sa ye la. Kòman l ap chire m konsa? Ki dwa ou vini ou pa rele m nan? Lè m vini an mwen t ap pale, se sa k fè m pa rele w. Ou ap pale, ou pa rele. Wi. Pale a pi enpòtan ke fin kontwòl la fanm. Wi, w ap pale, lè moun konn ap pale. Veye w pran nan. Ok. Mwen kouri, ou kouri pran bannann ou mete nan dife, m poko menm kontwole yo menm. Ebyen kontwole yo. Sa anpeche w pa brile. Di. Genlè w panse w banm fa. Mwen e pil bèy sa yo. Sèlman m pa di w grenn pwason ou te di. M di w se grenn pwason ap banm nan, rès la wa wouze sòs, sòs la wa wouze manje a moun. Mwen achte yon pil ti bagay. Mwen se sa yo m jwenn nan mache a, pa gen gwo pwason. Ok, ou wè nan ti bèy sa yo. 4 pou mwen. 4 pou ou? Ok, sa k anpeche w? Sa k anpeche w pa boule? Sa k anpeche w pa boule? Mwen 9, 6 pou mwen. 3 m pa konn sa w fè. Mwen, e ou ki gen konbit wi. Ou ki gen, mwen m pa gen konbit non. E mwen ki wè lè m ap leve beton kòman bèy la ye. Nan leve beton pou moun ap di w, travay, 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 midi, moun yo koko nan mondo. Adè, m pa vin ba moun manje se an la. 9 grenn 6 pou mwen. E mwen kap fè manje a la, kisa m ye? Bon, 7 grenn 4 pou mwen.